Salut abone chanèl la kòman nou ye e byenvni sou paj la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou vin pale w de Mechans-T avèk Fantom. Nou konnen Fantom se papa rap la epi Mechans-T ki se ekstraterès rap la jan nou konnen l lan. Enben mesye sa yo gen yon lòt feat san n pa mize n ap ba w tout detay. Nou konnen jan boukannen an te mache e te gen yon challenge. Gen moun ki t ap di se Fantom ki pi byen pase, gen lòt ki t ap di se Mechans-T ki pi byen pase. Enben Mechans-T afime ke ap gen yon lòt feat. E gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, di èske se pa pou Mechans-T ka pran revanj li sou papa rap la ki fè l chwazi fè yon lòt feat. Lè m pale de revanj, donk papa rap la te byen pase pase l nan boukannen an epi Mechans-T chwazi fè yon lòt feat paske anpil fanatik t ap di o Mechans-T, papa rap la byen pase pase w 10 000 fwa epi l chwazi fè yon lòt feat pou l vanje sou papa rap la. Èske nou konprann sa m vle di a? Nou gen yon seri de kado ke n ap bay sou chanèl la. N ap poze w yon kesyon nan chak grenn videyo ke nou pral poste, epi depi w reponn li franchman, enben w ap jwenn kado sa yo k ap vrèman enpòtan, enpòtan pou ou. Ret sou videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout detay nèt. San m pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan ti bout videyo sa pou m ka ban nou plis detay. Mechans-T te poste, Mechans-T feat Fantom, èske nou vle l? E anpil moun t ap pale di wi, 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 e Mechans-T te fè konnen se yon pwojè 3 track l ap ye. Èske nou sonje Ayayay la? Enben sa se yon pwojè 3 track l ap ye, youn avè Fantom, dezyèm nan avèk Blaze One epi Ken-FS, epi twazyèm nan avèk King Berly. Se konsa Mechans-T te fè fan yo konnen ke mizik sa yo ap vini trè byento. Touswit n ap pase nan stad kado ke m te di m pral bay sou chanèl la, jan m te di nou an. Nan chak grenn videyo m pral poste, n ap toujou jwenn yon kesyon ladan. E yonn nan nou ka rive reponn kesyon sa a 100 pou 100 verite, m garanti nou n ap jwenn yon kado. M ap ekri nou nan kòmantè pou m di nou kiyès nan nou ki genyen, epi m fè nou lage nimewo nou, epi nou ka benefisye kado ke m ap bay sou chanèl la trè byento. Nan videyo sa, m ap poze premye kesyon an, ki se ban m 6 hit moman an. 6 mizik k ap fè hit pou moman an la. Èske nou konprann? Ban m 6 mizik k ap fè hit pou moman an la. E ou menm ki rive jwenn 6 mizik sa yo, m ap fè w konnen ke w genyen, epi w ap voye nimewo telefòn ou ban m pou w ka benefisye kado pa w la byen rapid. Tchaw tchaw, n a wè ankò nan yon lòt videyo. Guerrier Jefferson.